Check. Sorry. Check. Hi everybody, bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde. Se Sabine's Taste. M ap reflechi mwen, m pa kwè m janm fè yon videyo m parèt konsa pale. Oh yeah, wi, un peu, pa vre? Ok. Jodi a m pral fè yon pavé au chocolat. Je vais faire une pavé au chocolat. I'm gonna make a pavé au chocolat. Pavé au chocolat, I need bonbon Sultana ou petit beurre. So I could not find Sultana, I could not find petit beurre. I couldn't find them anywhere. So when I found these cookies, I call them what? Butter cookies, okay? I said, okay, maybe I'm gonna try. So I'm just gonna try with butter cookies. What I need to make a pavé au chocolat, kisa m bezwen? I need cookies, like I said. They look like this. I washed my hands and they are my cookies, my pavé. Okay? So I have my cookies. Let me, you know, lay it like this. I have milk. You can buy Carnation if you want. Ou ka achte lèt Carnation si se sa w prefere. The store brand is cheaper, I buy it. I need chocolate. I have cocoa powder, 100% natural Hershey's I have. And I have vanilla. I need some rum, so I'm using rum Barbancourt. M ap itilize rum Barbancourt. I need some parchment paper, a Pyrex, so you can see it. Something clear. And I already made my cream. I used cream cheese and butter. So I love cream cheese. It tastes really good. I love it. It's different, you know. So I'm gonna add some cocoa powder in my batter. Some of it, I'll take some of it, I'll put in a bowl. And then I will start my thingy majigger. I'm gonna mix my cream with chocolate. This is from Rachel Ray. I got it at Shaw's. I just bought things and I had stamps. M jwenn sa, m pa di gratis. M achte, epi m kolekte stamp, m gon koleksyon Rachel, Rachel Ray. Okay? Stay tuned and I'm going to make it. When you're done making pavé au chocolat, lè w fin fè pavé au chocolat, you put it in the fridge. You cover it, you put it in the fridge for a few hours and then you cut it, you eat, you enjoy. I'll see you soon. Yeah, m gen cheve blan. Enfin. Yeah, see you soon. Ebyen, nou pati. Se pati. Men bonbon yo. Mete tout nan asyèt, mise en place mwen. Lèt la ke m achte a, lèt evapore, m mete wonm ladan. Mete yon ti esans vaniy ladan. Epi bòl la, m mete yon ti krèm anba l, m mete yon moso parchment paper. So men parchment paper, men kòman l ye, ou koupe l, ou mete ladan li. Alò, lè w fèk kòmanse, ou mete, you put a layer of your cream. Mete yon pati krèm chokola nan bòl la, nan Pyrex la, sou parchment paper a. Pou bonbon yo ka pa kole nan bòl la, mete un peu chocolat. Ready? Chokola, krèm chokola. Epi, ou pa fè anyen ke ou mouye lèt la. Mete papye la pou m pa sal tab mwen. Ou mouye lèt la nan, I'm sorry, dezole. Ou mouye bonbon an nan lèt ki te gen krèm nan. Avèk esans vaniy la. Epi se yon pave w ap fè, e kòmsi w ap fè pavement, tankou w ap fè yon asfalt. E kòmsi w mete mòtye epi w ap mete blòk. Ou wè? Kounye a, sou kote a, ou ka di, ou fè tèt ou travay. Entèlijaman, ou koupe yo, ou kase yo, epi ou kontinye. Ou wè? Ou gen dwa fè li konsa pito. Nan fòm sa la. M bezwen yon lòt mòso bonbon. M kase l. Mete li. Ou wè kòman l kòmanse sanble? Avèk yon pave, yon pavement, epi ou mete bonbon. So, ou mete krèm. Se yon kouch, yon ti krèm anba, yon kouch bonbon, yon kouch krèm, yon kouch bonbon, yon kouch krèm, altènativman. Epi ou tèmine pa la krèm. Ou fini avèk krèm nan. E krèm nan ki an dènye. Epi ou kouvri l avèk, ou ka kouvri l avèk plastik clear, clear wrap la. Plastik klè ke yo sèvi nan kwizin nan. E pa nenpòt plastik non. Pavement. Alò, li pa fasil pou l pa sal non, paske se manje n ap fè. Se yon desè, fè pati de manje. Se pa flè k ap fèt. Ou jis, ou mete yon lòt kouch bonbon. Yon kouch bonbon ankò. Une couche de bonbon. M ap wè si m ka mete yon bonbon an lon. Yep, konsa. Une couche de bonbon. Bonbon sultana oubyen bonbon petit beurre. Gen petit écolier tou, men m pa t jwenn petit écolier ki pa t gen chokola. M achte petit écolier ki gen chokola, se yon fyasko paske li pa menm jan a petit écolier ki pa gen chokola. Li mou kouwè sa m pa konnen, li twò mou. Like, kounye a la, m pral mete yon lòt kouch chokola, yon lòt kouch krèm. Yon kouch krèm sou tèt bonbon yo. Paske m pral mete yon lòt kouch bonbon. Wè, mwen menm pou chèlbè m te gen dwa fè avèk, m te gen dwa mete, fè l avèk chokola blan oubyen m te gen dwa deside m di m ap mete yon kouch cream cheese andedan, blan. M altène l epi m tèmine l a yon kouch chokola mawon. Sa depan. Pave o chokola. Yon lòt kouch bonbon. Yon lòt kouch de bonbon. Lèt sa, li gen esans vaniy, epi li genyen wonm Barbancourt ladan. Ok. N ap vini, n ap vini. Konsa. Si w ap fè pave o chokola, w ap bay moun manje li, mete gan. Mwen menm, m plis renmen fè manje desè, m plis renmen fè yon desè avèk gan ki klè yo. Mwen m pa twouve tout bonbon paske, oh, sizo to the rescue. Rescue pack, come to the rescue. M pa bezwen anpil non. M ap sèlman bezwen ti mòso la konsa. Sou kote a la. Li p ap parèt paske m pral kouvri l a krèm. Sonje sa? L ap kouvri a krèm. Ou mete l o repo. Bonbon yo ap vin mou avèk krèm nan. Epi lè w ap koupe l, l ap prèske koupe tankou yon gato. Pa vre? M ap clean li. Byen bèl, byen pwòp. M fini, m p ap mete bonbon ankò. M pral mete yon dènye kouch krèm. Pa bliye ke w ap tèmine pa la krèm. La crème au chocolat. M gade si m toujou ap anrejistre wi. Gon lè m te gen twòp, m pa t gen espas. Lè m panse m ap anrejistre, lè m gade m wè m ap preche dans le désert. M ap preche dans le vide. Alò, it's pretty straightforward. I don't think I have to do a caption for this video, 'cause we're making a pavement, like, resèt la. The recipe is pavé au chocolat. If you find bonbon sultana, petit beurre, buy. buy it. 'Cause that's what I was looking for. M pa ka jwenn, I couldn't find petit beurre, I couldn't find sultana, m pa t ka jwenn ni sultana, ni petit beurre, okenn kote. Alò, m achte bonbon sa ki rele butter cookie. Li fè yon bon job. M swete l gou menm jan avèk sultana oubyen petit beurre. Mwen poko goute l. The cookie is not little butter. It's not little butter, it's petit beurre. C'est le nom des bonbons. So I was reading something online. People were looking for little butter. Gen moun ka chèche bonbon ki rele little butter, poutèt li rele petit beurre. Lè y ap chèche yon beurre, like a small butter. It's not a small butter, it's bonbon petit beurre. C'est le nom. Petit beurre, ok? Alò, li la, men ni, pavé au chocolat. Something different. Like, si w ap sèvi, ou pa oblije tout jounen ap bay gato sèlman, oubyen cupcake, oubyen whatever. You give something different. Pavé au chocolat. If you are making it for many people, just wear gloves 'cause you're serving others. It's mine. I did not wear gloves, but I washed my hands. Ok? Se pou mwen ye. Mwen pa mete gan. Mwen lave men m. So, you see, the bottom is the parchment paper. And then this is pavé au chocolat. Pavé au chocolat. Lè m fin mete l o repo nan frijidè a, m ap koupe l. E m ap fè chèlbè a tèt la, m ap mete kèk bagay sou tèt li. Ok? C'est tout. Thanks for watching. Pavé au chocolat. Alright. Okay. Let me see if you can see me slowly. Slowly. So I can say goodbye.